jwenn li, fout al jwenn li. M kite w pou li, al jwenn li, men li, men lè w prale a. Oh, salut. Anfòm? Oh, ou te nan zòn nan tou, m pa panse sa non. Pandan se tan, m sot kot yon zanmi m epi m te di bon, fè yon ti mache nan zòn nan paske se. Waw! Vrèman ekselan. Pa de jou an jou se kriye w ap vin kriye. Vrèman splandid. E bon, m di, ki kote w te ye? Nan zòn nan la mwen te ye. Serye? Nan zòn nan mwen te ye. Pa panse w konn pase nan zòn nan la. Bon, se pa kòmsi pase m konn pase non, m jis sot kot yon zanmi m devan la epi bon. Ok, se trè byen, m kontan wè w. Bon, pandan se tan w di w kontan wè m, mwen plis kwè m kontan wè w. Vrèman? Paske mwen te bezwen. Wi. Ou konnen depi yè, lè w fin pale, lè w fin wè zanmi w lan, mwen avèk zanmi w lan, avèk mawozo an. M pa konn si w Mawozo rele l? E patnè m li ye, bon zanmi m li ye. Bon. M pa kwè w ap rele l mawozo. Patnè sa li vrèman mawozo. E vre? Men si w te renmen avè l, m pa kwè. Se kounya pou wè mawozo. Bon, ou konnen. E ou pa janm konn yon moun, se lè w antre pou konn moun nan. Anfen, ou pa janm fin konn yon moun. Ou konprann sa m ap di w la? Le moman m wè w la, m pa fin konnen w. Ou konprann? Sa vle di, m ka di w mwen konn wè w, men m pa konnen w. Ou konprann sa m ap di w la? Men, an palan de moun nou te fin pale yè ansanm avèk jan m di w lan, mawozo an, ou konnen sa vrèman te frape m epi l te briye espri m. Epi depi yè an tou, m tou te kite. M te tou di misye ou vrèman enterese m. M di misye jis m prale e ki kote w rete bagay epi l ap fè bri o poukisa misye se yon blout misye se yon moun ki bourik misye pèmèt m di sa li pa sanble yon moun ki menm pase sou ban lekòl ou konprann paske misye pa konn kòman pou l pale avèk moun bon pandan ann kite koze sa pou nou vrèman enterese m. M pa panse m te fè tout efè sa sou ou non. Aprè ou wè lè w ap pale yè an waw anfen. Ou wè tout lè y ap di cheri e ou pa konn fè sa, pase si, pase la. Sa va nòmal mwen, paske mwen menm nan sa m ap viv la, m pa vle di kòman nou ka fè sa pou nou ka viv. Bon, si m ap pran pale, m ta di w tout sa ki anndan kè m. Shit, bagay pral fèt la. Alo. Ak gen la bòs la, di m non. Ou gen kontwòl yo men. Ya, m sou sòl la, tout bagay ap jere. E mwen se bo k ap bo, lanmou k ap fèt wi G. Di m non, mèt pase a laksyon. Tire kaka a men. Tout bagay mwen jere. E ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, n ap pale. Wi, m p ap ba w manti. Si m ta pran nwit lan avèk jounen an la pou m ta esplike w sa ki anndan kè m pou ou, franchman, m pa gen tan. Men, m ta renmen rezime tout sa m ap di yo nan yon sèl bagay, nan yon sèl ti mizik. Men m yon ti jan, m yon ti jan pè patnè m nan. Paske misye bon zanmi m li ye. M pa ta renmen, m pa ta renmen jwe konsa. Franchman. Please baby. Patnè w li pa frè w. Kòman m te ka di sa? Li jis yon patnè men li pa frè w, li pa kouzen, li pa fanmi pou ou. Ou konprann? Men ou pa konn ki santiman k ap degaje m pou ou. M renmen w anpil. Ok. Si w te renmen m, m pa kwè w t ap rale kò dèyè. Poukisa w oblije pran?